Tandiske w bezwen yon bagay pou manje epi gen. Mezanmi ooh. Ou wè peyi sa. Se nèg nèg. Mesye, bon kot madanm ou sot a ti fanm sa? Mezanmi ooh. Ou wè peyi sa. Kounye a nou pou kò nou. Nou te gen vrè prezidan yo tire l sou kont nou. Se nou k pou di m kounye a. Kounye a la li 4 fwa pi mal pou nou. Pafwa ou konn leve, ou konn al nan jaden, ou konn jwenn de twa ti patat. Kounye a la lè w rive nan jaden an, mawo ka pike tout. E kounye a kote w ka jwenn yo? Sèl sa m konnen, Bondye gen pou jije sa. M konnen. Dayè peyi a di, pa gen wout pa bwa ankò. M bay rele pitit mwen an pou nou konn sa n ap fè. M gen vye tè anwo a la, si nou ka mete nan fèm oubyen tou, si nou ka depeyize nou, nou depeyize nou. Kote Lamèsi? Lamèsi! Papa! Dat m ap rele w, kote w ye? Men mwen wi papa m. Ooh Jezi alò lavi papa. Ooh Jezi. Bon timoun nan men. Ou pa gen. Kilè ma sispann kalkile. Chita non. Mwen m pap chita, m pap chita, m grangou la. Ah, kounye a la ou konplike bagay yo nèt kounye a. Kounye a la ou montre ou pi eklere pase m kounye a. Men mwen papa, men mwen. Sa w t ap fè dèyè a la? Mwen m se chodyè m t ap gade si chodyè a gen kras manje depi lòt jou papa m manje. Bon ki bon pitit mwen. Ou gentan konn kòman bagay yo ye. Jou va jou vyen chache konnen, se sa yo di w. Se menm jan yo di w, tout sa k ka fè w rive san w anyen demen. Se pasyans pou w genyen pitit mwen. Met konsyans, w a wè reyalite a tande. Sèl sa m di w. Pa dekouraje. Lavi se yon boul li ye, se woule l ap woule. Bon papa m, ou pa t ka bay timoun manje w t al fè pitit. Se pa fòt mwen pitit, man erè k te pase. Ou kwè m te ka. Ban m di w pitit mwen. Imajine w, ou wè manman w. Lè mwen ak manman w te ansanm, premye bagay m te di, m di manman, m steril wi. Sa se sa m te di manman w. M di m steril. Li pa t janm konprann mwen. Tanpri papa m pa konn bay sa w ap di a sa k rele steril la non mwen. Enben pitit mwen, w oblije konprann li kounye a w wè reyalite a kounye a. Papa m grangou, m grangou, grangou, m grangou. M ap voye w pati pitit mwen. M ap voye w pati pou al chache lavi yon lòt kote. Lè w rive lòt kote a, piga w nan mache fè zanmi. M p ap pati papa, m p ap pati, m ap rete la. Ah, ah, ka grav. Ka grav man. Sa w ap fè la? M chita. Ou wè sandal la, sandal la kache nèt wi man. M koud, m koud li, i bay. Ka grav. Man m grangou. M grangou man. Vwazin nan te pote yon ti kal manje pou mwen, m te pran ladan ou konnen. Oh! Fò m goute ti kal la, toutalè a wè. Se vre man? Mèsi manman. E malgre la bay yo di m renmen w. Mèsi man. Sou tab la? Wi, sou tab la, w ap jwenn ti kal la. Ok, ok man. Ay, ay, ay. M ap vini avè l, m ap, ok manman. Menm si li pa fè anyen pou ou, rejwi apre sa bwè ti dlo. Poko, man. Se sa menm vwazin nan voye ba ou a? Pitan, se sa l genyen, se sa li voye. Li miyò. Li jwenn sa l voye ban nou, nou menm menm nou pa konn de kilè nou voye ti kal nou ye. Se li menm ki souf nou, se li menm. Menm si li vrèman vre, ou manje anpil vrèman vre. E fout kana! Se sa nou genyen. Kot sa m ap manje m te ba w la te ti twa. Men depi maten nou pa sanble dife. Se li menm ki achte vin nou. W ap di sa, mwen m pa di moun fè m non mwen menm nan. Mwen pa di moun fè m. Pitanm se lavi. Se lavi. M te di moun fè m, se lavi. Se lavi. Se lavi, se lodora. M te di moun fè m. Ou miyò gen moso manman e mwen pa gen la. I bon, manman. M pa gen moun m ap mande ti kal. Ou menm I bon. Ki moun ki fè l? Ki vwazin? Lòt bò a, Mansi Pyè? Ou p ap pati? M vle wè w pa pati. M p ap pati. M vle wè w pa pati. Ou wè la, m bay gade anlè, gade eta m wè kote m wè nimewo kouzin ou an pou m rele l pou l vin jwenn ou. Ou p ap pati? Mwen menm ki pral jwenn kouzin an, li tou kout, li otan kout pete. Mwen menm! M pa prale. M pa prale, mwen menm. Bebe o! Mwen menm m pa prale, m pa prale. Pase kale pran bòl laflè. Kisa w di? Li tou otan kout pete, sa m pral fè lakay li? Sa m pral fè? M vle wè w pa ale. Mwen menm. Ou pa prale. Ou menm ki Kisa la mèsi? Mwen menm m pa pral. Enben o, enben, enben rasin an janbe chemen kounye a. Ah, mama. Woy! Gade yon ti kwen. Gade yon ti kwen. Ou pa konsa non. Monchè manman, fò panse sou bagay yo, paske nou pa ka viv konsa. Lavi a rèd nan mouda nou. Kounye a se vwazin nan k ap fè nou manje. Ah, manman, fò chèche yon travay. Dayè jèn tou ka pran nèg. Pran nèg? Pa mouri depi fiyèt. Pran nèg. Se pa nèg la m pa ta pran vrèman vre non. Men, ou pran nèg la, fò jwenn yon moun k ap ede w. Non, men, pran bon nèg. Lè ou kòmanse gran, ou vini ou pran yon nèg. Li gen dwa kale w, li gen dwa ba w move kou, kou m pa t konn ba w se menm l ap vin ba w. L ap vin gade w yon mòd jan, l ap vin maltrete w. Se ou k kòmande m kounye a. M di w m ap voye w pati pou al chache kote w jwenn lavi. M pa ka fè anyen pou ou. Podyab fò mwen mesye. Manman, m p ap kache di w. M te di manman w m steril wi. Se sa m te di w konsa talè a ou te nève a wi. Mwen m pa wè kay kouzin mwen, genlè se ou k pral. Ah, sa se ou k konnen. W ap oblije ale. Bon, al pran valiz la pou ou. W ap oblije ale. Ou pa pral kay kouzin non. W ap oblije ale. Pa ale. Mwen menm, nèg fanm nan otan kout pete. Talè, talè, talè la, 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 la fè move jan avè m. Mwen menm, m pa pral kay kouzin non, m pa pral kay kouzin non. Manman, lè m di w la, fò w, fò w manman, manman, pran, pran kèk dlo. Al ankò, al ankò. Bon la. Ay. Bon, manje, manje a la visye. Kounye a ou tèlman manje manje a se kout krenp yo ba ou pou desann. Manman, depi maten, depi maten m pa fè. Menm si ou dwe manje manje a yon fason, men ou manje manje a jis ou fè w ba l nan do. Men pa manje konsa. Oh, e si gen yon moun k ap gade nou a la? Manje m ap manje. Manman si. Sa pa gen pou niche. Ay mete bòl la sou tab la. Manman, fò nou travay m di w. Dayè ou jèn. Bwè ti dlo, bwè ti dlo. Ou ka konnen, ou rete yon lavi di nan mouda nou konsa. Kounye a la, si, kounye a la, m te di moun fè m, ou pa, ou fè m pa ka ban m manje. Ou fè m, si vwazin nan pa t la. Manje, antouka, antouka manje a byen gou. Di vwazin nan m felisite l. Nè. Pa niche, oh, pa niche. Men manman pa t bon nèt. Pou pèmèt w ap niche. Mwen te bon nèt. Pa fè m sa. Menm si se pa ou vrèman, men grangou a pa ka pèmèt ou niche, gen de bagay ou pa fè. Oh, ya paske grangou a pou w ap niche. M konnen e pa fò e pou ou, m konnen ou kapab manje 3 ti mamit diri menm. Men menm si sa rezo a, ou sa bwè ti dlo ou kouche ou. M ap tann, m ap tann vye nèg lèd sa yo. M ap tann. Bay bwè. Men li la mèsi. Ou wè la. Ou wè valiz. Talè. Ban m gade. Si m te met dokiman an anndan. Ok, men sandal la anndan. Ou wè sandal sa? Se ti sandal sa m gen. Se ti sandal, ti sandal sa. Ah, se ou konnen. E pa mwen, e pa mwen. E pa mwen. E pou konprann lavi pitit mwen. M ap kache sou pitit mwen. M pa prale, m pa prale. Bon, ale pitit mwen. Mwen fon nan. Fò y fè moun yon lòt kote tou, lè w fini demen si Dye vle pou moun ka wè w, pou yo di se pa lamèsi sa. Pou yo di pa lamèsi sa, pitit mwen. Mwen menm sa m pral fè kay madanm, madanm tou kout. Mezanmi, fò w ale pitit mwen. Si w pa ale pou w al fè lòt moun lòt kote, m pa ka fè anyen pou ou kote m ye a la non pitit mwen. M pa ka fè anyen pou ou non. Fò w prevwa pou w fè prevwayan wi. Fò w entèlijan tou pou w vire bouk ou sou platin wi. E ou konnen. Pitit mwen, tande sa m ap di w la. Ou prale pitit mwen, depi w rive. M tande sa w di a manman, men. Menm yon vide dlo m pa menm gen pou m achte ba ou. Si m te gen yon vide dlo pou mwen, li ta fè, li ta kore ti kè w kanmenm. Men manman, fò w pran sa ba yo, fò w pran sa ba yo. Paske nou pa ka viv nan kondisyon nou ye la, nou pa ka viv konsa menm. N ap panse. Apre sa m ap sove wi, m ap sove manman. N ap panse. W ap janm wè m ankò. Mwen m pa ka sipòte ankò. M pa kapab. Sove ou kite mwen. M pa ka sipòte ankò. Mwen m pa ka sipòte ankò. Antouka manman, mèsi. E manman fò w panse pou w achte yon sandal pou mwen, menm si ou pa gen kòb vre, men sa fini nan pye m nèt wi. Sa fini nèt nan pye m. Ou wè m koud li deja, i bay. Kounya la se zoukouta, se flanke, ou wè ti mesye yo anmède m avanyè wi. Yo, mesye yo ban m vye non. Yo rele m ti kokorat. Se paske m konnen lavi a se yon boul li ye, woule l ap woule. Nou mèt pran konbyen so nou ka leve. Manman fò w don nèg. Ou byen anfòm, fò w don nèg. Pou w don nèg pou ede nou. Ay manman fò nou ret kay moun n ap pran ti soufrans. Bon e si yo mete nou deyò kote nou ye a? Sa n ap fè? N a ret nan lari. Ann ale pitit mwen, pou al fè moun yon lòt kote tou pitit mwen. Ann ale pitit mwen. Ann ale pitit mwen. Pa dekouraje pitit mwen. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale pitit mwen. Ale pitit mwen. Pou al fè moun yon lòt kote tou pitit mwen. Ann ale pitit mwen, ann ale. Ou menm pa frape, pa frape, pa frape, ann ale pitit mwen. Pou al fè moun yon lòt kote tou. M pa ka viv konsa. Don nèg manman. Don nèg fò pou bagay mwen menm. On lavi rèd nan mouda nou konsa. M te di moun fè m. Pito m te nan vant wi. Pito m franchman pito m te nan vant. Pito m te nan vant mwen menm. Antouka manman mèsi anpil. Anben avan w te deyò pito m se nan vant ou te. Ah manman sa sa m di w la panse. Manman ou byen anfòm. Pandan w ap di pou m al don nèg la. Ah manman ou byen anfòm ti tete w byen kanpe. Nèg yo nan lari a se sa yo pa rayi. Ti tete kanpe. Degaje w pran nèg pou w okipe nou. Paske nou pa kapab nan kondisyon sa vre. W ap deprezante, w ap mete cho nan kò w. Antouka. W ap di konsa. Manti Pyè! Nèg, E pa Manti Pyè ki te ba w manje a? May don nèg. Manti Pyè? Wi, li menm. Manti Pyè! Manje a bon wi, mèsi! Mèsi Manti Pyè! Ay mete bòl la la, ay mete bòl la la. Gade, fò y gade si yo pa fè labou, yo konn fè labouyi dèswa.